ap kite peyi a, m p ap kite anyen m ka reyisi. Paske m ap kite peyi a la. Menm si moun tankou w pa ka nan kesyon deblozay. Ou konnen lè moun deblozay tou. Oh, sa w vin fè la? Izma? Sa w vin fè la? Sa w gen la? Sa w fè la, Izma? Sa w vin fè la ou menm? Non, se yon boksè m bliye anndan, m vin chèche boksè m. Non monchè, la pa kay ou ankò monchè. Izma, sa w vin fè la? Eben. Kijan w fè twouve w kot Gwo Je a? Eben, ben la, la pale. Kay mennaj mwen. Kay kiyès? Kay mennaj mwen. Ou konprann kounya? Kilè Gwo Je a te gentan mennaj ou a? W ap gentan konnen. Se pa avè la m nan yon ti diskisyon avè w? M te di w m pa avè w ankò, w pa t tande sa? Voilà. Ou pa gen kay. Wè de je sa yo, m ap bay 6 milyon. Cheri chita la m fè misye mete l. Paske m pa gen kay la. Zanmi, ou pa gen kay nan lari, bon nèg ki pa gen lajan pa dwe gen fanm. Non monchè, pa janm di sa. Ou pa ka manje, ou pa gen kote pou dòmi, sa pou fè, hein, ou ka voye nan studio? Trè gwo grenn boksè w vin la. Monchè, ou menm. M pral pati, m vin chèche boksè. Son, son, kote l prale? Kèk kote bò sa ye la l pral dòmi wi. W ap sezi tande. Wi l ap sezi. E men w ap sezi wè l tou paske mwen m pral fè l klere pou ou gason. M pral klere l. W ap sezi, w ap sezi wè m tande. Wi, wi, ou gen pou wè l. Wè m di w sa. Ou gen pou, vwala. Pa janm kite m kwaze avè w nan lari. E wè! Pa manyen tèt. Sa boul la. Ale, ale, la, mwen nou pa gen bagay la ankò. E ti wè kote pou dòmi. M ap jwenn avè w tande. W ap jwenn avè isi ankò frè. Ok? La pa kay ou. Mete w deyò, mete w deyò nèt. Mande si w te malad. Èske w malad nan je pou wè pou bezwen yon nèg ou se nèg sa w al pran? Ou mache avè l nan lari? Non. Chache oo! Timoun podyab, li pa gen lespri, li pa gen matirite. Antouka cheri m gen yon bagay m pral regle la chouchou, m ap rele w n a pale tande. Enben ok cheri. Ou wè m pran w la.